Mes bien-aimés frères et sœurs et amis auditeurs de Christian Sanctuary Ministries, mwen salye ou dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth ki fè nou kouche, nou dòmi, nou leve e ki kontinye ap fè nou gras. Maten an, mwen kontan pou m retwouve m avèk nou ankò nan yon lòt emisyon Matinée Spirituelle. Non mwen se sèvitè byeneme w pastè Indony Jean Baptiste. Ribrik nou gen pou ou maten an se nou jwenn li ki nan Matthieu chapitre 6 vèsè 26. Mwen vle pale avèk nou maten an de divès pwovizyon ak remèd espirityèl. Nou pa medsen, men nou kapab pataje avè w de konsèy, nou kapab fè w wè divès pwovizyon ak remèd espirityèl ke nou jwenn atravè Labib sou fason pou nou konpòte nou, kòman pou nou jere e ede lòt moun fè fas ak sitiyasyon sa yo pandan n ap kenbe lafwa nou gen nan Bondye. Premye remèd la pou nou, nou jwenn li ki nan Matye chapitre 6 vèsè 26, kote Jezi t ap sèvi ak parabòl lavi ti zwazo yo pou te ban nou legzanp ak ede nou gen bon konprann sou kijan pou nou rive jere koze enkyetid. Enkyetid ke nou genyen ki fè kik ti krik ti krak mennen nou lwen, ki fè nou vin gen strès, nou vin gen tout maladi. Jiskaske pafwa maladi a konn rive nan yon pwen li dejenere e pafwa l konn menm two ta. Maten an mwen vle fè w konnen ke dèke w gen lafwa nan Bondye, dèke ou konnen ou gen konfyans nan Bondye, pa kite anyen enkyete w, pa kite anyen strese w ki pou ba w maladi. Maten an, mete konfyans ou nan Bondye, epi w ap wè tout bagay ap nòmal pou ou tankou ti zwazo yo. Ke Bondye beni w. Amèn.